Kiyès sa? Sa k gen, Richie, antre non. Ah, men trankil, men. Kòman sa ye? Sa va, frè m, byen. Ah, kòman ou la, bro? Kijan nou, patnè? Ah, nou la, frè. Vire kamera a sou mwen. Ale. Kamera, vire kamera. Sa k gen menm, piti? Trankil, frè. Mwen ka di w, apa poze m lakay la, pa frè. Nou chita konsa, men. Ah, ou konnen men, m poze m, men, ou konnen, bagay, m di dimanch, m pa gen okenn kote m prale. Poze m lakay la. Ebyen, sa ye, frè m. San nou pye randevou a. Randevou m ye la menm, randevou m pase 6 out wi, papa. Chè, men, sa la menm, vye bagay randevou sa wi, men. Chè, randevou a e 16 out li ye. Chè, depi fè 6 è, baw, m lage. Chè, men, li lè sa, m resi gen pwogram 16 out wi, men. Ebyen, sa n ap fè, men? N ap tou motive fanatik yo, men, 16 out, n ap tann tout moun sou YouTube la, men, n ap gen prim pou moun Ayiti, nimewo WhatsApp la ap deja disponib pou moun yo rele, men chak n ap, depi w rele, n ap poze yon kesyon, si w reponn kesyon, n ap met minit pou yo, men sa w panse? Byen, e sa ye, frè m, e sa m ta pral di w, men. Men 16 out la, 16 out, tout fanmi mwen, zanmi mwen yo, 16 out li ye, vin nan foul. N ap motive fanatik yo, men 16 out pa gen ni 2 ni 3, men n ap tann yo anba YouTube la, men sou ZTV Show, non an Bigo Gilles, men pa gen chwa, ba yo nimewo telefòn nan, men nou ka ba yo l kounya, men. Oubyen sa n ap fè? Nan live la, n ap tou bay nimewo telefòn nan, epi nou tou bay nimewo li pou yo pase. Ap gen kesyon tou wi. Oh, pa fè sa, monchè. M ap bay minit. Kesyon, depi w reponn kesyon an, frè m, n ap met minit pou ou, tèt frèt baz. Byen sa l ye, frè m. Se sa m te pase vin di w, frè m. Mèsi anpil wi, men pase w fè m sonje sa, men nou lage, men. Mwen menm toujou la pou m jete wi. Enben, la bon non, freo, pa enkyè non, men.